pran kilòt mwen, li pase l sou kote. Kòman sa bon yon mechan ti bèf. M pap kache di nou, bon, m reziye m, m kite dòmi ale. M pran ti bèf mwen nan jan pou m pran l nan. Fè kòmsi ke m pa t konn anyen. M pa vire kò m agoch, m pa vire kò m adwat. M rete rèd. Se plezi ti bèf m ap pran. Epi vin rive yon kote, sansasyon an tèlman ogmante, m pa ka kenbe ankò, m oblije detire kò m. Epi li ezite. M vire, m retounen pran plas mwen ankò. Li kontinye ap lanbe m. Lè m pral voye an, m oblije pa ka kenbe, fè alsiyis mwen kòrèkteman. E m pap kache di nou, depi jou sa, wè si m ap fè lanmou a mari m, depi l pa ban m plezi pase kilòt an bwa pou l ap souse bòbòt mwen, se kòmsi se lave men siye atè tèlman m te jwenn yon feeling, malgre konprime a te desonbre m, se te yon bagay, waw, m pa wè kòman m te ka di sa, paske se te yon bèl moman. Waw, waw. E m pa wè mwen menm ki pral eksplike mari mwen sa k te pase. M toujou ap di, cheri, sa w panse si w fè kilòt la yon bò, epi w ap lanbe m? Li di, ah, sa k pase? Mwen de nos jours vin renmen feeling sa yo rejwenn. M di, non, se jis envante, men